Rapèl sa a, pandan m soti nan peyi Larisi an, m poko te janm pale avèk laprès. Jodi a, m prezante Vètyè, se yon fason pou m anonse peyi an, 18 novanm k ap vini la a, ki se yon dat istorik nan lavi nou pèp ayisyen. Se pa nenpòt ki dat. Se sa k fè nou di, nou deside leve kanpe nan dat 18 novanm nan, non sèlman nan nò peyi an, men nan tout peyi an. E Vètyè se yon zòn ki sakre. Pa gen okenn gouvènman defakto e ni reprezantan gouvènman defakto ki ka vin pale Vètyè, paske Vètyè li senbolize yon bagay, Vètyè se nanm nou, Vètyè se sous libète nou, yon libète ki te pran tout planèt la e ki gen yon retonbe nasyonal entènasyonal. Jodi a m vin di tout peyi an, mobilizasyon pral fèt nan nò peyi an, non sèlman nan Okap Ayisyen, men gen de kanmarad nou k ap nan kanal la 18 novanm, gen de kanmarad nou k ap Obòy, e sa vin fè pral gon mobilizasyon jeneralize nan gran nò peyi an e nan tout peyi, konpri Pòtoprens e nan rès peyi an. Jodi an, nou vin di peyi an, 7 fevriye pral rive, Ariel Henry te pibliye yon akò, swadizan akò. Se pa moun ki te di l pibliye l. Akò a te di, 7 fevriye 2024, Ariel Henry, manda l oubyen tan l, li pa t gen manda alò, tan l ap fini. Si Ariel Henry te pibliye nan Le Moniteur, swadizan akò li te jwenn avèk yon seri de lòt gwoup moun ki te di, 7 fevriye 2024, Tan Ariel Henry ap fini. Jodi an, pa gen wout pa bwa. Otomatikman 7 fevriye rive, Ariel Henry pa ka rete nan tèt peyi an. Se sa k fè, Pitit Desalin vin lanse yon apèl bay tout konpatriyòt nou yo, tout dirijan politik, tout dirijan ki nan nenpòt ki sektè anndan peyi an, pou n fè yon fwon komen pou n sove Ayiti. Menm si gen pwoblèm entèn, menm si gen pwoblèm ideyoloji, ann bliye sa yo pou n fè yon veritab fwon pou n demaske Ariel nan tèt peyi an. Pèp ayisyen, Ariel pa ban nou sekirite, li pap ka ban nou konsèy elektoral. Menm si w tande l di l ap bay konsèy elektoral, se pa vre. Se paske l bezwen adousi moun pou l rive 7 fevriye, pou l montre entènasyonal, pou l montre nasyonal, li sou wout pou l al fè eleksyon. E l di l ap pibliye nan Le Moniteur non moun yo pral chwazi ki pou al anndan konsèy elektoral. Se pa vre pèp ayisyen. Pèp ayisyen, pitit Desalin rejte bagay sa a. Dezyèmman, nou tout wè, caricom monte, caricom desann. Depi konbyen mwa, pitit Desalin te di nou, pa gen anyen k ap sòti. Se pèt de tan. Se sa k fè nou, nou te pran distans nou avèk bagay sa a. Nan sans sa a, nou di peyi an, nou mande tout moun k ap chita nan caricom yo, abandone caricom, rejwenn nou, nou veritab fwon komen pou n fè yon inite pou n retire Ariel nan tèt peyi an. Pèp ayisyen, tande byen, nou pa ka konte sou moun sa yo. Jodi an, dola bese, pandansetan, manje ap monte. Antouka, nou pa gen chwa, nou te envite laprès pale, ekri e televize pou n anonse yo mobilizasyon pral fèt nan vil lan e rès peyi an. Dezyèmman, pou n rejte swadizan desizyon caricom ap pran anndan peyi an. Twazyèmman, pou n di peyi an, 7 fevriye rive, Ariel Henry p ap ka rete nan tèt peyi an e nou mande peyi an, nou mande pèp lan, se pou yo mobilize nan 4 kwen peyi an avan 7 fevriye pou n demaske Ariel Henry nan tèt peyi an. Avèk Ariel Henry, pa gen espwa peyi an, pa gen espwa pèp ayisyen. Se sa k fè nou deside mobilize depi 18 novanm k ap vini la a. Pèp ayisyen, kote Moïse Jean Charles mennen nou, se la pou nou ale. Dwòn pran wout. Dwòn pran wout Larisi. Dwòn pran wout Lachin. Dwòn pran wout Venezyela. Dwòn pran wout Kiba. Dwòn pran wout Brezil. Dwòn pran wout kontinan afriken. Se pa pou ryen. Se paske m wè, apre plis ke 200 zan, Loksidan lage nou nan labou. Jodi a, gen yon lòt monn k ap pwone. N ap sòti nan yon mond inipolè, nou pral tonbe nan yon mond miltipolè. N ap sòti nan yon ekonomi kapitalis pou n al tonbe nan yon lòt altènativ ekonomik. Nou fè chwa sa pou nou. Pèp ayisyen, se pa moun m pa vle wè, se pa blan m pa vle wè, se pa lòt peyi m pa vle wè. Men, se moman menm ki rive pou n pale avèk lòt pèp, lòt peyi, pou n pa rete anba loksidan. Si loksidan t ap ede nou, yo t ap ede nou deja. Imajine w, semèn pase, prezidan Etazini an, Joe Biden, li envite 12 peyi nan Amerik Latin nan, Amerik di Sid lan, Karayib lan, pou yo prezante yon altènativ ekonomik kapitalis. Yo pa envite Ayiti. Sa vle di, yo pa rekonèt nou. Enben nou menm, si yo pa rekonèt nou, ann pale avèk moun ki vle wè nou. Ann pale avèk moun ki rekonèt nou. Se sa k fè, yo ouvè lakay yo pou n al travay pou yo kòm esklav. Lè nou fin travay pou yo, y ap tounen nou lakay nou oubyen y ap mete nou nan prizon. Nou pa vle rive la. Nou se yon peyi tankou tout peyi. Nou gen moun ladan l, gen moun ki konprann byen sa k ap pase la a. N ap demaske tout krim k ap fèt anndan peyi an, tout irèsponsab yo ki anndan peyi an, e n ap demaske tou yon sektè ekonomik avèk yon entènasyonal pandan 200 zan e plis menm ki mete nou nan sa n ye la jodi a. Jodi a, tout moun wè, pèp ayisyen, nou gentan gen jwèt la deja. Paske yo te panse atravè yon seri de moun ki gen mikwo, yo te ka destabilize mouvman an. Yo pa kapab. Jodi a, jan mouvman an pran kab li an, pa gen moun ki ka fè l kanpe. E jodi a se yon viktwa. Yo pa gen moun ki pou pale pou yo ankò. Pèp ayisyen, tande byen, vizit mwen nan peyi Larisi, se yon mesaj nou voye bay tout moun pou nou di jodi a, Ayiti reprann kap li nan kad yon batay jewopolitik avèk diplomatik pou nou retire. Pèp ayisyen, jounalis ki la yo, laprès pa ekri te televize, entènot nou yo, m te tyen bay konferans sa a, se pou n mobilize peyi an, pou n di peyi an, se vre gen lòt vwayaj n ap fè aletranje, men moman sa yo, n ap konsantre tan nou anndan peyi an pou n retire tèt nou nan sa n ye la jodi a. Mèsi tout moun ki prezan yo. Èske se yon lye sakre ke yon gouvènman defakto pa kab mete pye ladan l?